Tèt chaje. Oh. Karida pa fè anyen. Karida! Eh! Bon non. Karida? Kari? Kari? Karida? Ah, sa w gen sote konsa? Gadon koze. Kounya vye granmoun sa menm, kote w sot la ou vin anmède m la, m kouche kouche m, depi maten w pati m pa konn kote w ale, vye granmoun. Oh, Karida, e bòn nouvèl m pote nan kay la. Ki bòn nouvèl ou pote la? Enben chita, m pral kache nan men w. Kote ti demwazèl la? Li nan chanm li. Oh, enben sa gon maske w sou mwen konsa? Se bòn nouvèl. Non, ou pa janm pa pot bon nouvèl. Tout tan ou pote yon bon nouvèl. Bon nouvèl la. Ou pa fè kafe? Depi nan pòt la ou gentan ap mande kafe. Wi, tan l visye. Men, men, men. Wi. M pa t mal chwazi w non. Anben bwè l non. Ou pa t mal chwazi m? Anben bwè l non. Bwè l. Gen afè. Sa k fè kafe a? Mwen menm ki fè l, degaje w, degaje w ban m nouvèl la. Degaje w. Mete la pou mwen, nouvèl la pi bon. Dja, kounya ban m nouvèl la. Cheri, nou sove. Sa k pase? Lari a m soti la, m pa soti pou granmesi. M frape pye m, kow! Ou pa anba frape pye. Zòtèy la pa rache, lè m gade, m vire pye a, m vire pye a, 62 a tou. Tonton machin fè pwoup devan m. On ti machin wouj. Lè m gade sa k ladan l, on blan. Ki sa k pase a blan menm? Kounye a blan ban m on ti woulib. Gade! Gade cheri! Se konsi nan yon frijidè m antre. Li friz! Li friz mwen. M santi m ap fè glas. M di, ou pa gen bagay la. Sa w ap di a, di l rapid. Ou pa gen solèy pou ban mwen solèy. Sa pa enterese m. Di sa w ap di a rapid. M pale ak ou, sa gen ou anlè konsa. Pa m te dwe antre nan yon frijidè, m pa konn. Sa k rele frijidè a menm? Bagay ki konn fè glas la. Ou eklere. Wi. M ap mande si pa gen solèy pou l ban m yon ti solèy tou piti. Paske ou konnen se nan yon peyi solèy nou ye. Oh oh! Machin nan bèl, bèl machin wi. Epi, lè m gade m wè vit mwen fimen. Pa ti woulib piti. M ka. Rive kote w bezwen rive a. Granmoun sa mwen gen pwoblèm avè l. Rive kote w bezwen rive a. Cheri m pa ka kache ba nou. Rive kote w bezwen rive a. M gentan konn kisa w bezwen pale. Blan di m li bezwen yon tifi. E sa m te konnen. Granmoun visye w ye. Ou menm, granmoun visye w ye. Ou t ap fè dòt nan janm. Granmoun visye w ye. Ou t ap fè dòt nan janm. Gade w pou pa anvi pa fin esplike w bagay la ankò. Fin pale non. Men sa k pase. Li mete yon ti demwazèl. Nan jan l ap esplike m nan m pa wè ni lòt ni twa se Sabrina. Kiyès ki Sabrina? Sabrina pa m nan? Pitan m nan! Ki pitan m? Pa m nan, pa m nan. Ou te pouse youn? M pa t pouse. Kote l te soti? Ou bliye, ou bliye lè m t ap ede w pouse a. Mwen menm ou t ap ede pouse? Wi. Ou konbyen fwa ou te pran doulè, ou te ede m pran doulè? Mezanmi. Paske e mwen menm ki konnen, e mwen menm ki konnen tout doulè mwen te pote 9 mwa, mwen te pouse pitit mwen, mwen te pouse pitan. M gentan konn sa k pral pase. Mwen te pouse pitan. M ap rele Sabrina wè l dakò a papa l. Tande m tande w nan kay la, m tande w papa l. Sabrina! Wi papa. Sot nan chanm nan m pale w. Kounye a la dòmi w t ap dòmi la. Non m t ap pale a mennaj mwen. Oh. Wi, wi cheri non byen fèt. Cheri bagay yo chanje. Ki bagay ki chanje la? Bagay yo chanje pitit fanm. Nou sove. Nan kisa? Kòman nou sove a? On machin. On nèg ki ban m woulib. Yo ba w machin? Non, ou menm nèg la renmen. Kòman nan menm nan ou pa konnen m gen mennaj? Ou pa di nèg la m gen mennaj, menm si w gen mennaj. Ok cheri, se pitan m ou ye, se mwen k ap pale ak ou. Tande sa m ap di w la byen. Antre nan konsyans. Nou la, nou la, n ap pase mizè. M tèlman sekle, m fin tounen granmoun pa fòs. Tann mwen papa, machin nan renmen, machin nan ou wè a ki fè ou renmen l pou mwen oubyen nèg la ou renmen pou mwen? Ou pa konnen m gen mennaj deja? Cheri tande m, kilè m ap souse yon zo? Kilè w ap souse yon zo? Gade, gade, m pa vle pou konfik pitit mwen an nan bagay sa. M pa vle. Pitit mwen an gen mennaj deja. Gade, demen pa okipe, pa okipe, pa okipe Karida. Kòman li menm ap okipe l papa paske mwen menm nou konnen m gen mennaj mwen deja. E mennaj mwen mwen menm m pa bezwen lòt moun e pa pou machin non pou mwen wè. M ap pase mizè la. Papa n ap soti nan mizè yon lè kanmenm paske mennaj mwen lekòl menm si l pa nan yon gran lekòl men l ap konbat pou l rive kote. Men nèg Men li, vye granmoun sa menm li fin granmoun li, ale pral lòt semèn nan. Silans nan tèt mwen! M bezwen konn si nan kay sa se pa mwen menm ki granmoun. Epi ou menm al nan chanm ou. Bon, antouka, jan de nouvèl sa yo m pa renmen yo non. Si m pa kite kay sa pou nou, m ka fè move san anndan kay sa. Menm ti kafe a pa fè mwen fin bwè menm non, n ap fè m fè move san. N ap fè m fè move san. Vye granmoun nan. Wi, kiyès? Maria. Oh, Maria, antre non. Oh, kòman w ye? M la wi. Oh, ok. Ah, m la. M konnen mwen k pou vin lakay ou pa janm al lakay mwen. Pa di sa, m konn al lakay ou, sou wè m pa rete konnen kèk pwoblèm ki gen. Gen mwen, kòman w ye la? M la, pitit. Eh, m pa konprann figi a. Genlè gen bagay. Si gen bagay, franchman m gen yon bagay k ap domine m. Ah, Maria, franchman pitit, m gen yon bagay k ap domine m la anfen. M panse m gen pwoblèm toumante nan kay sa. Oh oh, sa k pase? Bon, granmoun sa depi l rete l gon sèl bagay nan kò l, kounye a l vin pi dejenere ke jan l te ye a. Kote l? Li nan lari. Sa fè m pa tande l la. Si l te la ou konnen ou t ap tande l menm si l te nan chanm li ou t ap tande l tèlman gòj li laj. Ey, di m non, ou fè kè m kase la jan m wè la. Pitit, ou konnen m te gen mennaj wi? Wi, m konn sa. Tout granmoun nan konnen, manmi m konnen. Mennaj mwen menm si m konnen m pa gen se vre, mwen menm manman m pa gen tou men m konnen yon jou Bondye ap retire nou nan sa n ye a. Kounye a m pa konn si e sòti granmoun nan sòti nan lari an, m jwenn kèk mesye, m tande l di m o blan, blan, blan. Petèt li wè mesye a wouj li di se blan l ye, m pran nan fo blan, m pa konnen. Kounye a la m tande l wè mesye sou machin wouj oubyen blan m pa konnen. Mesye a ba l woulib, mesye a di l bezwen mennaj. Li pa chwazi ni de ni twa moun pou nèg la, o se Sabrina. Mwen m sou fyèl mwen pou l ta pase pou m ta pase pou m ta vin a nèg sa. M pa di non non, men granmoun e papa m li ye vre m p ap derespekte l. M wè si l pa t papa m, mwen t konn sa m t ap di l, mwen t konn sa m t ap fè. Li pa konnen w gen mennaj deja? Li konnen pa okipe l, visye l visye konsa. Li konnen, li konnen wi, li konnen m gen mennaj li vin la. Eh Sabrina, men kay. Mwen, franchman, m pa vle pou l ap vin la. Mwen, kòm pòt la fèmen, m pa kwè l ap, m pa kwè. Lè l ap vin la pito, m konnen depi nan wout la l ap kòmanse pale, talè m pral tande, kote moun yo, kote moun yo anndan. E se twòp, wouch, m santi m toumante. Bon, m di w pitit. M se sèl ou m gen zanmi bò isi a, si m gen yon bon bagay pou m di l, si m gen yon mal tou pou m di l. Pou m di w, pa okipe papa w k ap pale anpil. Pase li menm li fin fè vi l deja, se pa w l ap rete kounye a. Mwen ma manman m kanpe wi paske manman m pou mwen nan tout bagay. Non, ou konnen deja manman w se moun serye. Bon, pa okipe papa w non menm paske wè mwen menm la pa gon moun ki te ka ki ka fè m kite pa m nan la pou on lòt ki gen machin. Ak pou de pa nan maji l jwenn li. Ap mouri, e kite l pran woulib nan men tout moun non. Ah ah, pa okipe l mwen menm ap wè l ap pale, talè a l ap pale la pitit wè yo soti nan zòrèy goch yo tonbe, yo soti nan zòrèy dwat yo soti nan, yo tonbe nan zòrèy goch pitit. Koze. M pa tande anyen nan sa l di yo non. Manman m ki ta fè m kite m m ap fè bri avè l. Ah machin, si w wè jan l vini an, m panse se yon bon nouvèl wi, oh machin. Mwen m panse se kèk machin li jwenn oubyen yo. Ou pa kòmanse veye papa w menm. La fou, nèg sa fou franchman, machin, w ap wè si yo p ap pati avè l mwen menm. Li te mèt te koupe tèt mwen mete anba zepòl mwen, nèg sa m gen an m p ap kite l poutèt yon nèg ki gen machin. Paske m pa konnen kisa nèg la te fè pou l te gen machin nan. Mwen menm nèg mwen depi m piti m avè l jis m rive granmoun sa yo wi k ap fè moun regrèt pi devan. Pa okipe granmoun nan non. Wi granmoun yo kòmanse granmoun wi. Granmoun li pa ka chèche youn nan nyès li yo pou l bay nèg la e mwen menm di li bay nèg sa. Li plen vre, fò l chache youn. Wi pitit, jan w wè m di w lan wi, kòm m wè w la lontan ou di w pral ale. M pa konn si w pa t ap ban m malgre m pa konnen kisa w te bezwen. M pa bezwen anyen papa. Poukisa? Oh oh! Mwen menm m pa pran avè m. M pa pran anyen. M al lakay mwen. Pitit, enben ok, se sa m te gen pou m di w men m vrèman tris nan moman la. So, swa ou pa wè m konnen se pwoblèm sa m gen. W a pase m vizit detanzantan paske si m pa gentan mouri bay nèg sa ap touye m nan kay sa avèk nèg machin machin sa. M santi m toumante vre wi, mwen m pap kite mennaj mwen pou nèg machin nan. Ou pran san w pran tan w pa okipe papa w k ap vin fè pil pale anpil pase li menm li fin fè vi pa l la deja ou menm se pa w la k rete. Pa okipe l epi tou granmoun ou an pale anpil twòp epi tou m pa ta anvi pou l vin jwenn mwen la. Ok kòkòt, m ap pale sè m. M te kontan vizit lan wi. E ou menm ou pa ka al lakay mwen tou? M pa al mete w deyò non pitit, al pa al koze mwen, m pa ka mete w deyò. Talè granmoun ou an jwenn ou nan wout la. Ale mwen menm m al pi menm. Ale non sè m. Ok.